Byenvini sou chanèl YouTube mwen an jodi an, se Nidelove kòm dabitid ki antre lakay nou pou yon lòt videyo. Si se premye fwa w tonbe sou chanèl sa, se videyo sa ki mennen w sou chanèl lan, pa bliye avan w ale abòne, peze ti bouton klòch lan, konsa lè m poste yon videyo ou pap rate l. E ou menm ki deja la ki toujou ap sipòte m, lè m poste videyo yo, ki like yo, ki pataje yo, mwen di w mèsi pou sa. Ok, nan videyo jodi an, gen anpil moun k ap poze m kesyon, kòman pou m moutre yo pou yo fè Facebook Ads, kòman pou yo fè Facebook Ads. Ok, so finalman jodi an mwen pote videyo an pou ou. Se yon videyo ki ap konplike, se sa k fè mwen pa t vrèman konnen ki bò pou m kòmanse, tèt li, pye li, paske Facebook Ads konplike, ok? Pou fè Facebook Ads li konplike. So se sa k fè li te yon ti jan difisil pou mwen pou m te kòmanse, pou m montre w kòman pou fè l. Men jodi an m pral kòmanse kanmenm. Pa rate yon pati, paske si w rate yon pati ladan l, w ap rate yon bagay kanmenm depi w rate yon bagay, ok? Pa rate yon pati ladan l, si w p ap gen tan pou gade tout videyo an, pa gade l, lè w gen tan w a fè sa, oubyen gade yon pati jodi an, gade yon pati demen, jiskaske ou fini san ke w pa rate yon pati, ok? Premyèman, pou w fè Facebook Ads, fò w konnen pwodui w ap vann nan, kiyès ou vle target ansanm avè l, jèn moun, granmoun, timoun, se kiyès ki pral achte pwodui w lan. Moun nwa, moun blan, paske kwè m si w vle, menm ke yo di w Amerika pa gen esklavaj ankò, moun blan shopping yon kote, moun nwa shopping yon kote, moun blan genyen TV show yo yo gade, moun nwa gen TV show yo yo gade. Sa vle di fò w ka konnen odyans ou an, moun nwa. Si se moun nwa w vle ki pou achte pwodui w lan, kisa yo renmen fè, kisa yo gade, ki bò yo ale, ok? Fò w konnen tout jan de bagay sa yo avan ke ou deside di ou pral vann. Èske se fi ou vle vann oubyen èske se gason oubyen èske se tou lè de? Ok, so, si w pa konprann Facebook Ads, pa al depanse kòb ou ladan l san ke w poko konnen kisa w ap fè, ok? Li ap mande w pou gon ti kòb pou depanse anvan ke ou resi byen konprann sa w ap fè a, ok? Lè fini pou store ou an, pou Facebook Ads vin finalman twouve kiyès ki odyans ou, pou w mennen moun vin achte nan store an, li mande yon ti tan. Ok, menm Fashion Nova ou ka toujou wè y ap fè Facebook Ads, tout sa. So, si ou gen yon store, li enpòtan pou fè Facebook Ads, paske tout moun la, se la yo ye. Y ap, I don't know, like billions, ok? Billions moun ap watch, like, sou Facebook, billions moun sou Facebook ap scrolling every day. So, bon chans ou gen, se la pou jwenn moun ki pou achte pwodui w yo nan le monde entier. Ok, so, san pèdi tan, nou prale nan computer mwen kounye a, jan m di nou an, m pa konn si m ap kòmanse nan tèt, nan pye, but m ap kòmanse pou nou kanmenm, so, pa rate yon pati, ok, pa fè sa, pa rate yon pati, ok? So, mwen espere ke nou like videyo an, ok? Pataje li, paske m ap ba nou enfòmasyon yo gratis, m voye Facebook Ads pou m aprann li, li pa t free pou mwen, but m ap pataje l ansanm avè nou gratis, so mwen espere nou like videyo an, epi pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w pou vin gade. Ok guys, so, san pèdi tan kounye a, ann ale nan computer mwen. Fòk ou kreye yon business account pou Facebook Ads, ok? Ou pa itilize pwofil ou, konsa tou ou ka toujou itilize pwofil ou si w vle, men si pwofil ou ta vin, yo block ou pou yon rezon pou yon lòt, so w ap toujou gen business account lan antanke backup pou ka itilize, ok? So, mwen prale sou Facebook, m kwè chak moun ki gen Facebook pa yo, m panse ke, m panse ke tout moun genyen aksè sa, Ads Manager, nan Facebook ou, e si ou pa ta genyen li, m panse ou ka toujou ale nan, w ap Google Facebook Business Ad Account. Business Manager. Ok? Konsa, epi m kwè w ap ka kreye yon account, men m panse chak moun sipoze genyen aksè, ok? Ok. So, w ap jwenn sa la konsa, w ap klike Facebook Business. But, pi fasil jan w kapab fè sa, se ale sou account ou, epi nan bò goch ou konsa, ok, ou gen pou wè Ads Manager oubyen Business Manager. Ok, ou ka klike la konsa nan Business Manager. Shopify Business Manager. So, kounye a ou menm ou ka ale la, ou ka kreye, paske mwen, mwen deja kreye ase. So, yo di mwen reach out limit Facebook business account that you can create. So, mwen pa ka kreye pyès lòt ankò, paske mwen deja genyen mwen menm, epi mwen genyen, I mean, Denise Larose profil account mwen, epi mwen genyen lòt account ki la. So, mwen pa ka kreye lòt account ansanm avèk business setting mwen. Ok, so, yeah, sa e antanke admin, li a bon, tankou si w genyen moun, ou ka ajoute nan account ou, sizanka ou ta arive bloke, epi moun sa ap kapab debloke l pou ou, ok? Ou ka add people, sa se kote pou add moun, tankou ann di ou gon zanmi oubyen yon fanmi, ou vle ajoute moun sa, jis an ka Facebook ou ta vin bloke, epi konsa w ap ka gen aksè pou kapab mete moun sa, si moun nan vle, I mean, si moun nan vle ou itilize Facebook li, oubyen ou menm tou ou ka gen lòt Facebook ou jis vle mete la antanke backup, ok, sa se premye pa ou gen pou fè. Lè w fin kreye, ok, business account ou kounya, w ap wè kote yo di add account. Ok, so sa se add account mwen genyen la, open in managers. So kounya lè w fin kreye business account lan nan Facebook, w ap wè lòt kote ki te gen ads manager. So kounya ou genyen pou kreye ads. Ann di ou bezwen kreye ads. Kounya konsa w ap ka kreye ad pou Facebook. Men avan tou, fòk ou mete yon bagay ki rele pixel anndan Facebook Store. I mean, anndan Shopify. Ok? Fin klike nan Business Manager, oubyen ou ka toujou fè businessfacebook.com manager. So, lè w vini la konsa, w ap wè Events Manager, ou klike ladan. Paske fòk ou mete pixel ou konekte ansanm avèk Shopify. Ok? Sa enpòtan. Cause mwen, mwen te deja gen yon pixel la, but m panse ou menm si w poko gen pyès, l ap jis parèt kreye yon pixel account, ok? Si se Shopify ou itilize, oubyen nenpòt lòt platfòm ou itilize, w ap parèt la. Ok, si se BigCommerce, oubyen si se yon website Eventbrite ou gen tou, w ap fè kèk marketing pou yon pwogram k ap vini oubyen kèlkonk, ou chwazi l, ok? Pou chwazi Shopify. Lè w chwazi Shopify, l ap mennen w pou fè tout detay yo step by step, ok? Trè fasil, ok? So, w annik di connect account, ok? Ou di pixel, epi ou di next. So, add pixel for Shopify Facebook ads. M fè yon ti mou sa. Ok. Epi ou di next. For set up payment tou, m ka di toujou set up payment method. So, ou add payment method, ou ka di w ap peye pa PayPal, oubyen, let me see. Ki lòt aksè yo ba ou? Ok, ou ka di w ap peye pa PayPal, oubyen w ap ajoute debit card ou, konsa w ap kapab, konsa yo menm y ap jis touche, lè yo rive nan yon nivo y ap touche kòb yo, ok? So, lè w mete non kat lan, ou mete non ou, ou mete nimewo kat ou, epi ou mete dat d'expiration, epi ou save li. Sa se youn nan bagay ki enpòtan tou pou di. Nou pral kreye yon ads, ok? So, m ka di maksimòm, fò ka gen yon 500 dola disponib pou depanse nan Facebook ads, ok? Si w ap fè biznis vrèman, men m konn depanse 10 dola sèlman m kòmanse jwenn rezilta. Sa pral depann de ki pwodui w ap vann, ok? Gen tout jan de sa w vle fè, ok? Èske se trafik ou bezwen mennen nan store an? Èske se engagement, tankou si se yon post ou fè, kounye a w bezwen moun like post lan. Lè konsa, sa konn ede paj Facebook ou grandi. So, mwen gen yon business page ki apeprè prèske a 4000 moun ap follow li. Sa ka ede Facebook paj business lan grandi, video views, si se vle w jis vle wè moun wè videyo, tou sa, mesaj, si se ekri ou vle moun ekri w. Men le plus souvent, a kisa m kòmanse, m toujou ale conversions. M pa gen tan pou jan de bagay sa yo, ok? M toujou ale pou conversions. Conversions lan vle di se moun ki achte, ok? E pa moun ki nan jis like, pataje oubyen non. Se moun ki ap achte ban mwen, ok? So, n annik chwazi conversions. Ok. So, le plus souvent, m poko konnen kisa m pral itilize non la. Petèt yon, ok, m pral itilize yon handbag nan jan, nan kanpay sa, ok? So, m ap rele li handbag. Ok? So, lè m fin rele non sa, m rele li handbag, ou pa gen anpil bagay pou fè la ke sa sèlman, ok? Yeah, ou pa touche anyen la ankò, ok? Conversions, make sure it's conversions, in auction, campaign spend limit, add campaign spend limit. M pa janm set up limit. So, sa pral depann de ou, ou ka di ou annik vle depanse sèlman 50 dola epi l ka kanpe. Ou pa depanse plis ke sa, ok? But m pa janm add on spend limit. Kounya la, la nou pral mete konbyen kòb nou pral depanse pa jou, ok? Ou ka di ou vle, paske fòk at least ou genyen, ann di, n ap fè 50 dola pa jou, sa pral depann de konbyen ou genyen. Ann di ou ka vle depanse sèlman 20 dola pa jou, 30 dola pa jou, 40, sa pral depann de konbyen ou genyen, ok? So, but pou sa, m ap di 50 dola pa jou, ok? So, m pa konnen, sa pral depann de ou, de konbyen ou genyen, ok? So, m ap mete 5 dollars kanpay, chak kanpay yo, ok? 5 dollars campaign. Paske on grenn, on sèl lan la, ou pral duplicate sa pa 5. 5 fwa 5, 25, oubyen pa 10. So, 5 fwa 0, 0, 5 fwa 1, 5, so sa 50. So, fò duplicate, fò fè sa 10 fwa. Sa se si w gen kòb. Si w pa gen kòb la, annik fè l 2 fwa, oubyen ou ka fè on sèl la 5 dola pa jou. Ok? Si w fè 10 lan 5 dola chak, epi chak pral gen yon odyans diferan, m pa vle twouble nou, m espere m pa twouble nou, ok? Chak pral gen yon odyans diferan, sa pral depann, jan m di an, se ou menm ki sa w gen, ok? Men sa, m ap di, m ap fè li, men m p ap fè tout 10 lan la, ok? M ap jis fè 2 la, jis pou m moutre nou, ok? M p ap chita pou m fè tout 10 lan, konsa w ka di w ap fè 10, 10 a 10 dola, 100 dola pa jou, konsa ki pou mennen plis rezilta pou mwen. M pa janm fè 100 dola pa jou pou m di m fè 10 ads, m ap fè 100 dola, m mete 10 dola pou chak. Wè la, si w poko add pixel lan, asireman yo ka tou di w, yo ka tou ede w add pixel lan. M kwè, 'cause m te gentan gen pixel lan nan sa deja, so, let's see. So, m kwè si w poko gen pixel lan, ok, ou ka toujou di purchase. Purchase. Je li 5 dola pa jou, 5 dollars, ok. So, ou ka mete ki lè w vle ad lan fini, paske ou ka jis vle fè li sèlman. Yeah, 400 dollars, no. Yo toujou ap di w sa w ka fè nan sans pou depanse plis kòb, ou bla bla bla. So, 400 dola ou ka fè 80 jou ap fè ads. But se si w fè yon sèl lan. But koz w ap fè plizyè, ou p ap di. But m pa janm mete yon end, ok? Paske lè ad lan pa mache, m santi apre, ou genyen 48 èdtan. Apre 48 èdtan, si ad ou fè an pa mache, just stop li. Swa pwodwi an pa bon, chanje pwodwi, oubyen reeseye lòt odyans, ok? So, m pa janm mete yon set end, m pa janm mete kilè l vle kanpe, m jis kite l konsa. Sèlman mwen menm mwen jis stop li lè m pa bezwen itilize l ankò. Kounye a ou ka di, èske pwodwi w vle vann nan, èske, tankou si se dropshipping w ap fè sou AliExpress, m toujou mete lòt peyi yo, tankou Kanada, ou ka mete Kanada, ok, France, Chile, sa vle di tout kote ou vle mete ou ka mete la, ok? But le plus souvent mwen jis itilize United States, ok? Paske se la mwen ship pifò bagay mwen genyen. So la ou chanje age de 18 ans à 21 ans or 20 ans, ann di 20 ans. Or ou menm ou ka toujou kite 18 ans, ok? Sa pral depan, jan m di an, de ki pwodwi w ap vann, kiyès ou vle ki pou achte nan men w. So, ann di 55 ans, ok? Epi la ou deside si se fi w ap vann pwodwi w yo oubyen si se gason w ap vann yo, ou ka di women, ok? Si se fi sèlman oubyen si se gason, di gason sèlman, oubyen ou di all, ok? So, lè sa ou target tou lè de. Mwen m toujou fè fi paske pwodwi mwen vann yo se toujou pou fi. Ok, ou di all languages oubyen ou ka chanje l ou di anglè sèlman. But mwen toujou kite all languages. Ok, la ou ka fè automatic placement oubyen ou fè manual placement. E sa k fè m di w ap fè 10 ads, ok, copy l 10 fwa, oubyen 5 fwa, oubyen 3 fwa. Sa pral depan de ou menm. Ok, konbyen tan, konbyen fwa ou vle copy l. Lè sa ou ka chwazi otomatik oubyen manual. Pou kounye a, ann di n ap chwazi manual. Ok, lè sa se mwen pral deside ki bò m vle ad mwen an parèt, ok? Mwen vle pou l parèt nan Facebook, Instagram, pa vrèman nan Messenger. Ou retire Messenger. Kounye a la tout la yo, ou chèche konnen, like, fò w on ti jan familye a Facebook tou, gen dwa di w pa vle sa. Lè konsa w vin jwenn plis moun nan yon sans, nan odyans w ap chèche a. Ok, ou ka di Instagram Explorer. Ou pa oblije retire yo, ok? Sa se mwen menm, pafwa mwen retire yo, but ou menm ou pa oblije retire yo. InStream, m toujou retire sa yo tou. Retire sa tou. In Articles, m retire sa yo tou. Untagged. Epi ou ka wè w vin fè yon lòt ads nan copy w ap genyen an, ou jis kite l konsa. Ok, wè, jiska wè kounye a y ap di w gen 200 million, sa twòp moun, ok, but nou pral, at least fò l di 10 milyon moun pou w ale, 10 milyon sèlman, ok. Ok, so, ok. N ap tounen la nan audience. Kounye a nan detail, targeting, se la, ok, ou pral chwazi kiyès ou vle target nan audience ou an, ok? Ann di handbag. Èske handbag lan ou plis kwè se moun nwa k ap achte l, oubyen ou plis kwè se moun blan k ap achte l, ok? Ann di la kounye a ou kapab wè gen handbags, ok? Ou ka klike sou handbags, epi w ap wè konbyen moun yo te ba w yo la. Performance. Si w vle moun ki achte Michael Kors, si valiz ou an prèske sanble avèk valiz moun ki achte Michael Kors bags, ok? Ou ka mete Michael Kors. Interest, moun ki enterese nan achte Michael Kors, ok? Ou ka mete la. Ann di si valiz w ap vann nan se moun nwa ou kwè ki ap achte l, ok? Ou di handbags. So, ou ka retire sa, kòm se premye ad m ap fè a, m ap retire sa, men ou ka nan lòt kopi k ap gen, ou ka toujou vin chanje l, ou kite sa ladan, ok? E sa k fè m di w pa fè yon sèl, ou fè plizyè pou konnen kiyès nan yo k ap mache pou ou. Paske Facebook Ads, e sa k fè si yon moun di w pral peye pou fè l pou ou, moun nan pa ka garanti w kiyès ki pral mache. E sa k fè li pi bon ou menm ou eseye pou kont ou. Ok? Pafwa w klike suggestion, epi y ap ba w tout lòt ki parèt la, tote bag, you see, shopping bags, luxury goods, Ok, sa a se di, ann di se sunglasses w ap vann, ann di se footwear, like shoes, ann di, la w ap toujou, nenpòt sa w vle vann nan w vin ou tape l la. Ok, ou tape l nan pati sa la ki di add demographic. Ann di si se sunglasses, ou tape sunglasses. Si se shoes, ou tape shoes. Si se clothes, ou tape clothes, ok? But, la ou still genyen twòp moun nan odyans ou an, ok? Ki se 31 000 moun, ok? Ou gen 31 000 moun, men nou vle l a 10 000. Nou ka di nou pral desann li kounya. Ann di, ok, gen moun ki enterese ansanm avèk handbag sou Facebook, ok? But mwen vle retire l paske mwen vle se moun ki engage shoppers, moun ki achte sou Facebook, ok? So la kounya m ale mwen di, mwen vle e moun ki achte sou Facebook, yes, moun, 31 000 moun enterese nan handbag, but mwen vle se moun ki achte sou Facebook ki pou wè ad mwen an. Engage, yeah, engage shoppers. Ok, so behavior. Behavior moun sa yo se moun ki achte sou Facebook. Se moun sa yo m vle menm. Ok, so kounya w ale, ou mete engage shoppers, w ap wè, kounya target ou a 15 000. 15 000, ok, ok. Men, ann di si w te vle desann li toujou, ou te ka toujou vini la, ou chwazi yon lòt odyans toujou, ok. Epi ou desann li toujou. Ok, ou di suggestion. Epi ou ka di moun ki nan online shopping, sa t ap fè l moute twò wo toujou, ok. Ok, so a 15 000, it's ok. Ok, a 15 000 nou ka di nou ok. Men se toujou, n ap toujou ale 10 000. Si w gen 200 000, li vin twòp. Ok, men ann di 10 000, nou ok ansanm avèk 10 000, ok. Epi pafwa tou, mwen konn exclude, se la mwen di mwen konn exclude AliExpress, oubyen, yeah, ou ka ta pwodui ou vle exclude AliExpress. Tankou m di si yon pwodui m ap vann se sou AliExpress, yon moun ki konnen AliExpress, so, li pa bezwen ad mwen an. Lè konsa, m vin genyen mwens moun ki ka 15 000 lan, but si m retire moun ki nan AliExpress, ok, ann di moun ki konnen de Alibaba, nou retire moun tou nou konnen ki konnen de Alibaba. Ou pa oblije, ok? Sa se ou menm, si w vle, ok? Sa k fè m di fè plizyè. Nan youn ou ka retire l, nan yon lòt ou pa retire l. Epi konsa n ap wè kiyès nan yo ki pral mache pou nou. Ok, wè, li te a 15 000, kounye a li gentan a 13 000, koz nou retire de sa yo. Ok, so kounye a la, a pati sa la, nou fini. Mwen espere ke mwen pa t confuse nou nan ti pati sa, se li ki enpòtan pou konnen kiyès ki devan w. Ann di se Ayisyen ou te vle ki pou wè ad ou a, ok? Nou retire hand, ok. Nou te ka kite handbags. Ok, n ap kite handbags lan la. Handbags. Ok, n ap kite handbags lan la. Men valiz m ap vann yo, se Ayisyen mwen vle k pou wè yo. Ann ale. Nou pral wè kounye a. Engage shoppers. But la mwen vle se Haitian or Haiti. So, men sa yo moutre m ki genyen pou Ayiti. So, yo genyen Haiti, yo genyen Digicel, moun ki enterese nan Digicel. M p ap di Digicel sèlman, se pou moun ki Ayiti, paske m kwè moun Jamaican yo, yo itilize Digicel tou. So, m gen dwa pa pran Digicel nan, paske m gen dwa di yo pral moutre m li nan lòt nasyon, oubyen si se United States, oubyen Ayiti. Non, so, mwen pito pran, m ap kite di, ou ka kite Digicel lan, ou menm tou ka toujou itilize Digicel, paske tout moun ki mete yo enterese nan Digicel, ki travay nan Digicel, tankou moun Ayiti yo, y ap moutre yo ads lan. But se moun ki ap viv United States, ok? Ann di, live in Haiti, formerly, etc. Sa yo tou, se tout pati pou Ayiti. Haitian Vodou, si yon moun ou enterese nan Haitian Vodou, Ayisyen, y ap mete l devan Ayisyen, Haitian Creole. So, si yon moun sou Facebook li, li mete li speak Haitian Creole, ou li di l se Ayisyen. So, konsa l ap parèt devan Ayisyen. Ok, men se moun ki achte, ok? Ann di, nou retire sa la, handbags. Ok. So, gen posibilite, kote, si se clothes tou w ap vann, rad yo gen rapò avèk Ayisyen, so mete close, epi w di se Ayisyen ou vle ki pou wè yo, ok? So, lè w mete Haitian Creole, not only Haitian Creole, ou ka mete lòt yo tou, paske ou pa vle stack up, ou pa ka fè twòp nan yon ad. Ou ka mete Haitian Creole nan yon lòt ad ou kreye, ou mete youn nan lòt Haitian Vodou. Moun ki enterese nan Haitian Vodou and stuff like that, ok? So, m kwè nan pati sa kounya, nou fini, ok? So, yo moutre w men konbyen moun ki ka reach ad ou an, 110 a 317 moun, epi yo di w ka genyen petèt pi piti ke 10 moun oubyen 10 moun achte nan pwodui sa. Ok, sa se dezyèm pati an. Pou twazyèm pati an, kounya se kote ou pral mete foto pwodui an, ok, sa w vle di nan pwodui an. Si w gen yon Facebook page, yon business page, li ap bon, w ap mete business page lan la, ok. Li bon pou mete business page ou an la, si w gen youn, ok. Men pa vrèman rekòmande pou gen youn si w pa gen youn, ok. La tou, ou ka mete you need access to advertise. M pa pral mete pa m yo, 'cause I'm not doing it for my, ok. Oubyen ou di connect account, ou kreye youn, yon Instagram, yon Facebook, ok, ki ap bon pou ou, sa Facebook la, l ap ede paj business ou an grandi, ok, li bon pou gen youn. Ok, so kounya la, pati sa tou, m pa vle confuse nou, ok? N ap off this one, paske nou pa bezwen dynamic format and creative. Nou bezwen lòt lan ki pi senp, nou pral kòmanse ansanm avè l, ok? So, nou di kounya, nou bezwen yon single photo oubyen video. Ou ka itilize yon sèl foto oubyen ou itilize yon video. Video yo toujou pi bon, but si w gon bèl foto tou de pwodui an, li bon tou. Oubyen ou ka itilize carousel, however jan yo di sa, ki ka pèmèt ou mete 10 foto ansanm. Ok? So, n ap mete, n ap itilize sa, but, ok. La, fò pa bliye pou mete kanpay lan, la nan 5 dola, fò mete audience ou an, ki non audience ou te chwazi, ok? Konsa, w ap konnen nan ad lan kiyès nan yo ki travay, ki se handbags, pou pa bliye, epi nou te chwazi engage shoppers. Ou pa oblije chwazi Haitian, ok? Haitian Creole. M jis mete sa nan egzanp tankou si nou t ap chwazi Ayisyen, ok? But li pa oblije gen Ayisyen ladan. Ok, nou tounen la ankò. M espere m pa confuse nou. M espere nou konprann jiska prezan. Sa k fè m di Facebook ads konplike, ok? Tout sa w wè m ap di nou yo la, m pa t konnen yo, ok? M pa t konnen yo, pasyans, m vin aprann yo, kounya m ka fè yo. Ok, mwa pase an, m depanse 5000 dola nan ads, m p ap di, prèske 5000, 4900 oubyen 4800 dola, mwen antre 29 000 dola. Sa vle di, si w konprann Facebook, ou ka fè Facebook ads, si w ap depanse 5000 dola nan ads, epi w ap antre 29 000 dola, epi w pa menm itilize kòb ou, se kòb moun achte, ki annik peye Facebook ads, like, li posib, ok? Mwen m pa t konnen l oparavan. Men si w ap pran pasyans, ou vle aprann li, li posib, ok? Kounye a, ok. Nan website URL lan, se la kounye a w ale ou mete, ann di link ou, ok? M kwè nou tout ka konnen kòman pou kopye l, ou jis ale la konsa, ok? Kèlkeswa store genyen an, ann di si se Fashion Nova, store ou an rele, ok? Ou klike Fashion Nova la. Sa se nan computer pa mwen, m pa konnen ou menm kòman pa w lan travay. Ok, epi ou copy, copy, epi ou vini la. Ou ajoute Fashion Nova. M fè. Ok. So, kounye a, because I put Fashion Nova, look at this. They put Fashion Nova. They put Fashion Nova. Sa vle di si se ou menm website ou an, kèlkeswa sa w pote a, ok? Si se Fashion Nova ou mete la, so Fashion Nova is gonna show up. But website ou an, m jis montre w kòman pou m klike epi mete website ou an la. M p ap mete l, ok? M pa bezwen fè sa. I think I just added or something. There you go. Paske m mete Fashion Nova la, so li moutre sa Fashion Nova gen antanke lè w antre, but pa mete Fashion Nova, ok? Mete website pa w, ok? So, ok. So, koz nou chwazi, n ap pral chwazi kounye a ki foto nou vle mete, ok? W ale la konsa, kèlkeswa foto w gen nan computer ou an, se li menm ki pral parèt, ok, pou mete foto sa nan link lan. Sa w vle fè advertising pou li an, si se yon sandal, si se yon soulye, si se yon valiz, sa l ye an. Sa l ye an, ok? Ou chwazi mete this one. N ap pran. Ou ka mete 10, ok? Ou ka chwazi youn oubyen 10. So, nou chwazi yon sèl lan la. But si se yon sèl lan ou chwazi, la ou chwazi, ann di. Nou chwazi, but, so, nou chwazi sa. But si se plizyè w vle chwazi, one image or videos or a slideshow with multiple, with plizyè imaj, tankou ann pran sa pou nou wè. Nou jis fè diferans lan pou ou, sa t ap ba w yon sèl imaj. But sa ba w a opsyon ka mete 10 imaj yon sèl kou. Si w vle mete videyo, ou ka mete videyo pito. Oubyen, pafwa m kreye yon videyo epi mwen fè mete plizyè foto epi mwen jis poste l konsa. Ok, ann di yo jis ap pase devan. Se swa w chwazi w mete yon sèl foto a, oubyen w chwazi w mete yon videyo, kreye yon videyo, y ap ba w opsyon pou mete plizyè foto, epi konsa w ka mete de 2 imaj jiska 15. Li te 10, so yo ajoute l a 15 kounya. Ok, so lè w chwazi tout imaj ou vle itilize yo, you see, so yo pral parèt konsa devan w. Moun nan ap annik swipe, ok, epi 4. Ok, so, men si w poko gen foto w gen bezwen yo la, ou jis ale konsa, ou upload yo. Ok. M konn wè ad sou Facebook epi moun yo olye yo mete shop now, ok, yo mete learn more. Tankou si se yon bagay w ap fè, ann di ou vle moun pou book pou ou, si se cheve w fè epi w vle fè Facebook ads pou moun book ansanm avè w, ou ka mete book now, oubyen si se yon job w ap bay, ou ka di apply now, oubyen si se kontakte w vle moun yo kontakte w, ou ka jis di contact us. Epi, men sa nou vle pou moun nan shop, ok? Where is shop now? There you go, shop now. Ok, shop now. La, ann di primary text, se kisa w di, hello guys, looking for a pretty Looking for a pretty handbag for a night out. Ok. Epi ou ka di, look in our collections. Like, se nou konnen kisa nou vle mete la, ok? Si se clothes, looking for a pretty dress to go somewhere out. Like, yon bagay ki pou enterese yo vin achte. Epi ou ka ajoute emojis, like, ou di drop some fire, like, emojis, ou mete emoji drop some, oubyen drop some heart, like, ou mete emoji kè pou di konsa, si nou renmen li, drop li anba comment, anba foto a, oubyen videyo ou mete an, konsa Facebook ap konnen kiyès ki kòmante plis, epi ki jan de moun pou mennen sou website ou an pou ou. Ok? La ou pa oblije ekri anyen, description, ou ka ekri ki description, like, kisa ou ap vann nan pwodui. Pafwa la konsa, m konn mete free shipping. Tankou m mete free shipping. Si se free shipping w ap ofri, ok, free shipping. Epi m konn mete 5 ti star. M ale sou Google, mwen tape emojis, epi mwen copy emojis stars yo, epi mwen mete l dèyè free shipping nan tankou non like 5 stars free shipping. Ok? Ok. So, ann di se handbag sa m vle vann. So, la, nou ka toujou mete, si se videyo nou mete, nou ka mete videyo, nou ka tape videyo, oubyen nou tape single picture. Ok. So, jan m toujou fè, si m ap mete yon videyo, mwen pran 10 pwodui, I mean, yeah, mwen pran 10 foto pwodui ansanm, mwen ale kote mwen ka design yon videyo, oubyen si n ap fè, si nou konn swiv YouTube, nou ka ale, nou kreye yon ti videyo tou kout, epi nou ajoute 10 foto, epi foto yo annik ap pase, epi la ou vin ajoute videyo olye ke ou ajoute foto. Ok? Epi konsa, w ap kapab mete. W ap kapab mete l pou l parèt, ok? So, lè w parèt konsa, se link lan k ap parèt, si se link pwodui, kèlkeswa website ou an ap parèt la konsa. Epi la, nou ka mete here, nou ka mete free shipping, paske si nou mete free shipping, l ap parèt anba la. Li sipoze vin parèt la konsa. Ok. Li parèt free shipping. Epi, le plus souvent, mwen ale, mwen mete 5 ti etwal la. Ok, 5 ti etwal sa yo ap vin parèt anba free shipping nan, nan sans 5 etwal, you know, kisa 5 etwal vle di. Ok, nou ale nou Google, epi nou copy, epi nou mete 5 ti etwal la ki pou fè l parèt tankou yon shipping. So, jan m di nou an, ajoute tèks nou la, ajoute ti emoji, sa nou vle ki pou fè l parèt byen, byen bèl, ok. Epi konsa, m kwè la ankò, ou ka ajoute link ou, link website ou an, ok. E se sa. Tankou jwe ansanm avèk sa yo pou nou konnen single image oubyen carousel oubyen collections. But m toujou di pran single an oubyen ke de sa, tankou ou ka mete plizyè foto, ok, epi ou gen dwa di ou vle mete videyo pito, epi ou fè videyo an pou kont ou, epi apre sa ou ajoute l, ok. Epi ou annik klike pibliye, ok, men se si w fini. Ann di, jan m di w lan, ou pa fè yon sèl lan, ou fè, ann di, ou kopi sa nenpòt, n ap fè l 5, n ap di nou kopi l 5 fwa, men m p ap chita la fè l 5 fwa pou nou, ok? Videyo an t ap twò long, ok? Nou, n ap duplicate li on lòt grenn, ann di n ap duplicate li two times, ok? But 5 fwa, sa vin di 5 fwa 5, 25. So, lè w pibliye li, lè w pibliye li, ou gen 5 ads k ap mache ansanm, k ap depanse 5 dola chak, sa vin koz ou depanse 25 dola pa jou. So, si pwodui w la se yon bon pwodui, ou sipoze gentan kòmanse gen youn ladan yo ki fè w vann kanmenm. Ok? Sof si ke pwodui w lan pa yon bon pwodui. Ok? Sa se copy, ann di n ap rele sa copy one, ok, pou nou ka kenbe yo nòmal jan pou nou kenbe yo, ok? There you go. N ap rele sa copy one. Epi la, pa manyen anlè an non, paske anlè a e li nou sot fè a, ok? Nou p ap manyen anlè an, nou ka gade l jis pou nou pa mete menm odyans nou te itilize deja. Men ou pa bezwen nan manyen sa ankò, ok? Nou toujou kite 5 dola pa jou. Sèlman sa w gen pou chanje la, se sèlman odyans lan, ok? Di target, moun ou vle target lan, ok? Ou vini la, edit. Epi, n ap retire Haitian Creole lan. Ok, nou gen dwa vin di nou retire Haitian Creole, oubyen nou retire handbag lan. Ok. Ok. Nou retire handbag lan. Ann di kounye a, sa n ap vann nan se pwodui moun nwa. Se moun nwa. Ki sa moun nwa yo renmen achte? Ki moun moun nwa yo renmen gade? Ann di se Michelle Obama. Ok? Michelle Obama. Se moun ki enterese nan Michelle Obama. Se moun ki enterese nan Oprah. Chèche moun ki famous yo. Se moun ki enterese nan Cardi B. Èske moun sa yo, moun ou vle yo, ki moun yo enterese? Se lè sa w chwazi kounye a, ou target moun sa yo, ok? Ou target moun sa yo, ou mete Michelle Obama oubyen ou mete Barack Obama, oubyen, jan m di an, Oprah. Oubyen tout non atis moun nwa yo konnen, ok? Moun enterese nan yo. Oubyen TV show moun enterese nan yo, tankou The Shade Room, m pa twò ameriken pase sa, BET. So, moun nwa yo gade show sa yo. So, ou tape yo la konsa. Epi, sa Facebook ap fè, l ap mete pwodui sa yo devan moun nwa. Ok? M pa twò moun blan yo, so m pa menm vrèman konnen kisa moun blan sa yo gade. Housewives. M kwè moun blan yo genlè gade Housewives. Ou mete Housewives, si ou kwè pwodui la se pou moun nwa e pou moun blan, ou mete l la. Ok, men pa mete plis ke 2 target moun konsa, ok, pou mete engage shoppers. So, moun ki enterese nan engage shoppers, ann wè audience size nou an, konbyen li ye. Ok, audience size nou an 45 000, ki twò wo, ok. N ap retire engage shoppers lan, but nou pral narrow down. Lè sa n ap mete engage shoppers. Ok, narrow audience. Epi la ou ka vin deside ou di nan ad sa m ap retire, sa m te mete exclude yo, and stuff like that. So fò w jwe avè l jiskaske audience ou pa nan 200 000. Ok, 200 000 ap twòp pou ou. Ok, 190 000 sa twòp. Ok, l ap vin twòp. Fò w retire ladan. So ou di kounye a ou pral exclude. Prete atansyon, exclude. So, oubyen, sa se moun nou retire yo, ok? So, nou pral narrow. But retire sa tou. Sa nou di nou vle moun, se moun nou vle yo, se yo pou wè ad nou an. Konsa gen lòt ou ka fè, ou mete sa ladan. M espere, I mean, se moun m espere nou konprann. Facebook ads konplike, men jan m ap montre nou an la, e konsa m gade l tou devan lòt moun ki t ap montre l jiskaske m aprann li, ok? Li konplike, l konplike, l konplike oparavan, men apre sa n a vin konprann li si nou vle kontinye fè l. Ok, nou di narrow audience. Kounye a n ap annik pran, jan m te di a, engage shoppers. Paske m toujou vle itilize engage shoppers lan, tankou pou moun m konnen ki, ann di, ap achte sou Facebook, ok? So, kounye a konbyen audience nou ye? Fò w jwe avè l jiskaske audience ou pa rive nan yon nivo ki twòp, ok? Paske 200 000, 300 000, li twòp, ok? Ann wè a konbyen audience nou ye la. Kounye a 9 000. Perfect. Ou wè? Perfect. Sa bon. So, 9000 lan nou ok, ok. Kounye a la ankò, ou klike nan twazyèm pati an, nou gentan chanje audience, sa nou te vle. Ok, ou klike nan twazyèm pati an, ou pral mete yon lòt foto kounye a, oubyen ou pral mete yon lòt videyo kounye a, ok. Se sa ki Facebook Ads lan. Jwe avè l, fè sa ou menm ou vle an, paske mwen m pa ka di w egzakteman kisa ou, m ka montre w steps yo, but tout sa yo se ou menm ki pral mete gou pa w, talan pa w ladan, ok, foto pa w ladan, videyo pa w ladan, ok. Tout sa yo se ou ki pral ka fè yo, se pa mwen k ap kapab montre w yo, ok. So mwen fè 3 kopi, kounye a la ou prale nan twazyèm ki di handmade copy an, ou tape hand copy 2. So konsa w kenbe track. So epi w pibliye l. Lè w pibliye l kounye a Facebook pral review. Pa panse w pral vann bagay ki gen mak Michael Kors, sesi sela, se bon, Facebook ap kite l pase. Facebook pral review ad ou an pou l wè èske se yon bagay ou ka vann sou Facebook. Tankou w pral di w pral vann sexual toys or whatever jan yo rele yo a. Ou pral vann bagay sa yo, Facebook pap kite yo pase, ok? Facebook pap kite jan de bagay sa yo pase, sa k fè yo pran yon ti tan yo review ad ou an avan ke yo kite li pase. Ok guys, so mwen espere ke mwen kouvri tout. Sa k pi enpòtan pou konnen an se, sa k pi enpòtan m di pou konnen an se konnen odyans ou. Se odyans ou, se lè w pral jwe avèk odyans lan pou konnen kiyès moun ou vle target. M pa kwè m ka di m pral target moun ki nan Blondie Ferdinand oubyen Rutshelle, yo poko genyen pou moun sa yo. So, nou ka still eseye, but m pa kwè yo ko genyen pou moun sa yo. Nan sans sa ou t ap konnen moun ki enterese nan Blondie Ferdinand, se moun ki ayisyèn. So, pwodui m nan l ap rive devan Ayisyen oubyen Ayisyèn. But sèl opsyon yo ba ou se tankou Haitian Vodou and stuff like that. So, mwen espere ke kèlkeswa kesyon nou genyen oubyen nou ta twouve ke nou kole, fè m konnen, ok? Mwen fè 3 la, men nou ka fè 5, 10 valè ke nou vle an, but itilize diferan odyans, itilize diferan videyo, itilize diferan foto, epi konsa, w ap jwenn youn ki win. So, lè w jwenn youn ladan yo kounya, ou wè ki ap mache, epi ou kòmanse increase, ou kòmanse, ann di ou te mete l 5 dola, kounya ou antre anndan ad sa, ou al edite li, kounya ou mete l 10 dola, mete l 20, ou mete l 30, oubyen ou vin duplicate, oubyen ou copy menm ad sa ankò. Ou lè w copy li epi ou ale ou chanje l kounya ou di olye de 5 dola ou mete 10 dola. Olye de 10 dola ou mete 20 dola, ok? Plis ou wè w ap vann, ad la ap mache, epi w ap ajoute ladan l, ok? M pa konnen, petèt se yon klas pou m ta fè ki ap pran 1, 2 zèdtan, 3 zèdtan, ap chita moutre nou egzakteman jan pou l ta fèt. Men, m fè videyo sa sou YouTube konsa, jis pou nou ka gen yon ti ide de Facebook ad lan, yon bagay ki pou ede nou kòmanse kanmenm. Paske mwen moutre basic lan la, nou sipoze ka kòmanse ansanm avèk sa sèlman, ok? Men, sa ki vin pi enpòtan apre, se lè w vin jwenn yon moun achte kounya nan ad sa, kounya ad ou itilize an, se li menm kounya ou pral chwazi pou scale li pou moun. Olye w te konn jwenn on sèl, kounya ou jwenn 10, ou jwenn 20, ou jwenn 30 pa jou. Se konsa sa mache. So, mwen espere ke mwen te kouvri ase pou nou nan videyo sa, pou Facebook Ads lan, ok? Si nou ta kole, chèche kreye yon Facebook page, chèche kreye yon Instagram page business, ok? Epi konsa, lè n ap fè Facebook Ads yo pou nou ka konekte l ansanm, konsa Instagram ap bay enfòmasyon. Si se Facebook ou vle mete, m pa kwè l fè sans pou mete Facebook ou, I mean, pwofil Facebook ou pou moun pral gade ou. Non, pa mete Facebook pwofil ou, ok? E sa fè kreye yon business page pito, epi yon Instagram business page ki trè fasil pou fè. Ok? So, mwen espere ke nou te ase satisfè nan videyo sa. Si nou gen yon kesyon, fè m konnen. Men bagay se pixel lan, fò w ka ajoute sa nan store ou Shopify, ok? So, mwen prale, m ap fini ansanm avèk videyo sa. Epi, ok guys, so, mwen espere mwen te ede ou ase nan videyo sa, jan m di an, ok? Si w gen yon kesyon, jis kite l nan yon comment anba nan videyo sa, epi m ap fè tout efò pou m reponn ou. Ok guys, so I love you all.